Bonjou Louko, bonjou Pierre Martin, nèg lakay. Lòt zanmi, m pa konn non yo. Esaü César, Josué Lexidor ki pratikman la. Vwala, enben se tout non yo m konn tande a, koperatè yo. E m ap salye nou, se yon plezi pou mwen m pase nan Maten Deba, emisyon pèp la, pou m vin pale, paske anfèt, jan m te toujou di l depi kanpay elektoral mwen, au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, la parole était Dieu. Sa vle di si w pa pale, moun ap pale pou ou. Trè byen. E Prezidan Jovenel Moïse, Maten Deba se yon espas, se koze pèp la ki pale. E se yon espas kote ke nou fè de deba, de deba de wo nivo. E nou se 4 panelis, donk sou tab Maten Deba. E se 4 panelis, yo chak pran responsabilite yo, donk fas a peyi a. Nou t ap tann moman sa a jisteman, e kòm premye responsab peyi a, premye sitwayen de leta, pou nou te kapab gade ansanm avèk ou des dossiers, les grands dossiers de la nation haïtienne. Nan Maten Deba nou gon klòch, menm si w wè nou sonnen klòch la. Donk se. M pa fin konprann klòch la. Lè n sonnen klòch la, se pawòl ki di yo pou l kapab rete. Ok? Donk, jodi an, kòm prezidan de la Repiblik, le pays va mal, le pays n'est pas en santé. Jodi a, kòm prezidan, e ou pral fini manda w, ki peyi ou te espere kite? Bon, kesyon an, fò m di li ke se prèske se yon kesyon ke mwen menm m poze tèt mwen toutan. Pou m di ke Ayiti ke nou tout reve a, e dayè mwen Ayiti mwen menm pèsonèlman m reve a, se yon Ayiti kote peyi a limen nèt, kote gen kouran tout kote, kote gen sekirite tout kote, kote manje ka pwodui nan tout plèn ki gen nan peyi a, e kote ekonomi nou ap byen mache, sa vle di endis makwoekonomik yo ki o wouj jodi a, se pa t sa ki t ap genyen. Se rèv pa nou, men se pa tout sa ke jan w wè a nou swete se konsa n ap kite l. Men anfèt, sa ki enpòtan jodi a, se rive mete men pou ke moun k ap vin apre m nan, li ka jwenn kanmenm yon kote, yon wout, sa vle di yon wagon k sou yon ray, kote l ka al mennen peyi a a bon pò. Èske de lè ou pran fonksyon a jodi a, èske ou gen yon regrè? Monchè, m ap di li regrè, èske m ka di l non? Sa vle di se yon chaj ki lou. Sèl bagay de lè m kòmanse, lè m te nan kanpay, m te panse m pral pran, m pral prezidan. E a lè m prezidan jodi a, se yon mond de diferans a sa ke w te panse w pral jwenn avèk reyalite ke w ap viv jodi a. Men regrè, m ka di ke m pa vle pale de regrè, m ka pale de konsta petèt ke m fè sou, pa egzanp, kòman m konprann ke politik ta sipoze ye, kote tout moun k ap fè politik ta sipoze met tèt ansanm. Sa vle di pou ou k ap kritike yon moun, ou k ap kritike sa moun nan fè, men se pa detwi moun, se pa detwi moun nan dirèkteman. Men wè kisa moun nan fè, pou n pale de li. Regrè ke w pale ankò, m ap pale w de konsta ke m fè. M pa t konprann ke se te osi di ke lè yon moun deside fè yon wout e gen de lòt gwoup ki deside fè yon lòt wout. M pale de pa egzanp peyi lòk. Mwen wè ke ak ki vyolans ke gen de gwoup ki kenbe yon direksyon kote mwen menm se pa t direksyon pa m. E kote jiska prezan se yon batay li ye pou ale nan lòt direksyon, mwen kwè ke m pa konsidere sa kòm regrè, men se de konsta ke m fè ki ka fè ke se de koreksyon ki gen pou pote nan travay difisil ki gen pou fèt nan peyi a. Trè byen. Ok, vi ke la nou gen plizyè pwen pou nou wè maten an ansanm, byen ke m konnen ke ou gen dwa pa gen anpil tan, men n ap pral fè maksimòm efò pou nou kapab gade maksimòm de pwen ki gen rapò jisteman donk a reyalite a, a aktyalite a. E vi ke nou nan kesyon politik yo, jodi a, èske nou ka di ke le prezidan Jovenel Moïse est confortable politiquement? E vi ke pa genyen manifestasyon a menm rit la ankò, E pa gen de manifestasyon ki reyisi menm jan, anfèt, an 2019, nan kad peyi lòk. E jodi a, èske w ka di ke w konfòtab politikman? Si m ta kapab kanpe kòm yon prezidan pou m ta di nan sitiyasyon sa a, m konfòtab, m se yon iresponsab. Dayè, se pa janm sa n ap chèche. Nou p ap chèche. Se pa, anfèt, lè pa gen manifestasyon nan peyi a epi pou di tout va bien. Sa ki enpòtan jodi a, se ke gen yon nivo de konpreyansyon ke popilasyon an kòmanse genyen, avèk de refòm ki difisil ke nou te kòmanse. Nou te gen dwa pa t fini yo. Nou te gen dwa, jan sa fèt toutan, se ke isit ann Ayiti, depi yon moun reflechi chanjman, y asasine l, yo kouri dèyè l, yo egzile l, yo anprizone l, e yo lapide l. Sa vle di se yon peyi kote, anfèt, se sa k fè m pale de sistèm nan. Trè byen. Ou gen les maîtres du système, les gardiens du système, les héritiers du système, les privilégiés du système. Mwen menm, si m ta di w pou jodi an, pou m ta santi mwen, m pa kwè ke se yon non konfò. Okontrè, se pou sa, se moman sa m travay pi di. Ok. Pou m rive pale ak maksimòm de moun ke posib, pou yo menm tou, menm jan mwen wè sa petèt yo poko wè. Se pale avèk maksimòm de moun ke posib pou wè kouman pou n ta kab fè yo wè ke refòm, jan m sot di l la nan son stasyon de radyo sè, ke refòm mwen yo, yo difisil, yo pa ka genyen konsensis sou yo. Trè byen. Sa vle di nan mete limyè nan yon peyi pa ka gen konsensis nan sa. Trè byen. Nan afè amelyore pri ak kalite pwodui petwolye k ap antre nan yon peyi pa ka gen konsensis ladan l. Trè byen. Nan konstwi wout nan yon peyi pa ka gen konsensis. Sa vle di si m jwenn yon kote kote m ka pase pi bon mache. Bon, mwen menm jodi a kòm prezidan, pou volim pwoblèm wout peyi a genyen, si m te ka jwenn yon konpayi ki te ka di m l ap vin konstwi tout wout yo pou nou gratis, se sa k ta pi bon pou nou. Trè byen. Paske nivo sitiyasyon ekonomik peyi a pa rapò a sa m wè ke nou gen nan men nou kòm pwoblèm, sa di se pou m di w kòman sa yo pa gen konsensis sou yo. Se de refòm ki ekstrèmeman difisil, men konsta ke m fè, se sou konn antre konsensis politik ke m ap chèche a e konsensis nan nivo sa yo, yo lye. Men m pa t janm wè l. Ebyen, donk sa vle di ke tibilans politik yo, yo lye avèk refòm yo? Sur. Yo, se tankou se marasa yo ye. Men jodi an, fò m di ke popilasyon an plizoumwen kòmanse petèt wè oubyen konprann de rezilta ke sèten refòm kòmanse ap bay, paske refòm nan pa bliye, se tankou se yon jaden ke w ap fè. Trè byen. Lè w plante a, se pa jou sa ou rekòlte. E pafwa tou, si solèy pete, peze, ou ka rive pèdi jaden ke ou fè a, sa vle di ou te gen dwa, m te gen dwa antre nan ribrik refòm sa m antre a, epi pouvwa a tonbe. Trè byen. Men se son kouraj pou genyen pou di men se la pou ale. Men se pou sa nou kenbe, paske nou konnen ke se klè, se la. Wi, men anfèt, nan batay pou refòme, e dans l'opinion, gen moun ki kwè ke se yon chasse aux sorcières e ke gen de sektè ke w ap kraze e o pwofi d'un lòt, gen moun ki panse ke ou pa ankouraje donk lantreprenarya pratikman nan peyi a, e sa pa rive sou ou? Si pou n ankouraje sa m wè a la, se li ki antreprenarya. Lè yon nèg ploge yon plòg, se yon enprimant ki pa pran papye, ki pa pran lank, sa vle di ki paperless, ki inkless. Epi enprimant sa a ap enprime yon grenn bagay lajan ki pral nan pòch yon sèl kategori moun. Si se antreprenarya sa a pou m ankouraje, m ap toujou dekouraje l e m ap mande prezidan k ap vin apre m nan kontinye dekouraje l. Trè byen. Paske antreprenarya sa yo, se povrete ke yo bay. Antreprenarya sa yo, se kouri yo fè ke pèp kouri dèyè dirijan politik. Antreprenarya sa yo pa pèmèt ou bay rezilta paske se de antreprenarya, lè w ankouraje yo, ki ranplase Leta. E Leta nan misyon l, li la pou bay sèvis, oke, li la pou kreye byennèt a majorite a. Li se yon byennèt kolektif. Sa vle di si jodi an, konsta ke m fè a nan tip dantreprenarya sa n ap pale a la, se sa l pote, se mizè, se soudevlopman, se ensekirite, se grangou, li menm, n ap dekouraje l. E n ap dekouraje l jiskaske dènye jou nou gen pou n fè. Alò, anfèt, Ayiti ta se yon peyi pyeje. Oubyen priz an otaj kanmenm, kèlke pa. Leta e kaptire, frè. Se pa yon kesyon de mwen menm jodi an, se mwen ki, se pi gwo temwen k la pou di l, pa gen pèsonn ki ka di l pase m, paske m anndan l. Leta e kaptire. Li kaptire pa yon kategori de moun ki konprann pafwa, pafwa ou pa menm kapab fè diferans ant moun yo e Leta. Sa vle di se yon gwo pwoblèm. Sa vle di ou. Donk se tout yon sistèm, se tout yon machin. ki byen wile, ke jodi a m chèche ap mete yon ti sik ladan l, men nèg yo pa vle m lage sik la nan motè a, paske motè sa fò e kraze l kraze. Si nou pa kraze motè a, wi, fòk motè a kraze. Si n pa kraze l, motè sa pou n rekòmanse, paske motè sa l ap mennen peyi a nan katchouboumbe. Paske se pa posib pou 4, 5 moun, oke, monopolize de resous ki ta disponib pou 10, 15, pou 10, 12 milyon moun. Prezidan, se yon gwo deklarasyon w fè la, wi. Men se, li pa posib pou 4, 5 moun monopolize resous ki pou 11, 12 milyon moun. Se yon gwo deklarasyon, wi, prezidan. Ah, men se si. Alò, partant de, alò, partant de deklarasyon sa prezidan fè a, èske prezidan de la Repiblik la, li menm, e nou konnen nan moman kote l ta pral nan eleksyon, e te gen de moun ki te sipòte w, e èske pa gen de moun, daprè ou menm, ki kapab di, men prezidan an, gon gwoup moun ki te sipòte l, èske jounen jodi a la, li pa aji o pwofi de lòt moun sa yo, yo menm ki te konn ede w anndan kanpay e ki fè pati de sektè prive sa a, e jounen jodi a la, gon gwoup de moun ki yo menm kanpe anfas ou. Kòman ou menm ou apreyande kesyon sa a? Ban m di w, se yon antreprenè m ye. Sa vle di fè biznis gen règ yo. Li gen règ li. Pou fè biznis ki sa l ye? Si w pa gen lajan pa w, ou prepare yon dosye, ou fè yon plan dafè, ou al nan enstitisyon finansyè, yo prete w lajan. Mentnan, kòb ou prete a, ou travay pou peye taks ou ak enpo w, ou fè benefis ou, ou mèt gen kantite lajan lide w di w nan sans sa. Kèlkeswa volim kòb ou rive genyen an, sa se lajan w. Se yon antreprenè m ye. Sa vle di lè de moun se konsa, nan jan m di a, ke yo deside fè biznis, sa vle di yon moun nan sans sa te sipòte m nan kanpay, m pa gen okenn pwoblèm pou m gen ak moun sa. Men lè yon nèg te konprann ou te sipòte m nan kanpay, se paske ou te gen yon kontra malatchonn pou m te jere pou ou, koupe men w. Ah bon? Trè byen. Madam, mesye, pa bliye ke n ap resevwa donk le prezidan Jovenel Moïse a l'émission Matin Débat. Mentnan, prezidan Jovenel Moïse, 1, 2, 3, 4. Aprè manda w la, kisa w ap kite konkrètman an tèm de refòm? M ap kite peyi a elektrifye. M ap kite wout Kafou Jòf Ansafolè. M ap kite baraj irigasyon Maryon. M ap kite konstriksyon baraj nan Latanri. Aktyèlman la a, n ap mete men nan Masak, baraj Masak nan Nòdès. N ap kite konstriksyon wout Hinche, Baryè Batan. Sa vle di yè m pran angajman devan moun Dondon e minis travo piblik lan, pa yè, avanyè, minis travo piblik lan t ansanm avèk nou. Nou pran angajman devan moun Dondon e gen ti pon, yon ti pon k an bwa la tou, m te desann ladann vizite l, ke minis lan, e gen m al vizite pon ki genyen nan direksyon depatmantal Lwès, paske m kwè ke minis lan mete m okouran, sa gen 5 mwa, nou resevwa de platfòm de la Banque mondiale, se prè de 500 mèt lineyè, plis de 500 mèt lineyè, sa vle di se kote ou ka fè plizyè pon nan peyi a. N ap kite, e m pale de elektrifikasyon, n ap kite plis de 15 000 ekta tè wouze avèk de sistèm solè. Sa vle di fò n pa bliye ke peyi a gen solèy agogo, men malerezman nou pa janm itilize solèy la pou nou wouze tè. Nou menm se sa n ap fè, lakay pa w Louko, nan plèn Gonayiv. Dayè, m te pase sa, sa gen petèt yon mwa, men m di yo ke m ap tounen anvan 31 desanm, fòk tout ponp ki mache ak o dyezèl nan plèn Gonayiv yo, sa vle di m kwè yo anviwon 39, men gen nan yo ke yo di m ke zòn yo tèlman yo konstwi yo, sa vle di zòn yo polye, gen 32 sistèm ki prè pou pran sistèm irigasyon solè, m mande pou yo mete sistèm irigasyon solè nan tout. M kwè ke LABID ban nou yon kout men nan sans sa a pou finanse prè de 29 e nou menm nou gentan finanse petèt 3 ou 4 nan plèn nan. Trè byen. Kouran 24 sou 24, kèlke petites précisions. E où en est-on? Jodi an nou nan, ann pran egzanp. Alò, n ap di w, n ap di, madam, mesye, nou menm Maten Deba, nou konstate gen plizyè kote ki pa t gen kouran. E, pa egzanp, Machan Desalin, donk, ki pa t gen kouran, donk, gen kouran 18 è pa jou, gen Jeremi ki pa t gen kouran, gen kouran 18 è pa jou. Petit Trou de Nip. Petit Trou de Nip. Donk, kouran 24 sou 24, se yon reyalite ke l ap ye? Li pa gen, nou pa menm gen chwa. Piga nou bliye, nou nan 21èm syèk. Nou nan, lemonn, li vin yon vilaj jodi a. Sa vle di, Ayiti, nan 43 milyon moun k ap viv nan Karayib la, gen 9 milyon k pa gen kouran. Nan Karayib la total, gen 7 milyon se ann Ayiti yo ye. Kòman pou n aksepte sa? Li inakseptab. Sa vle di m pa menm kwè k yon moun ap pale m de chwa, ke prezidan ap pale pwomès. Se pa, fòk peyi a gen kouran. Sa vle di mwen menm, anvan m ale, se pou peyi a gen kouran 24 è sou 24. Mwen te di m ap mete l nan 2 zan. Ou toujou kenbe 24 è sou 24 la? Min biznis. Sa w di la, prezidan? Jamè. Ou pa pè pou pase kòm yon mantè, prezidan? Ban m di nou, se kouraj yon moun, se li k pou fè w konn ki kote w vle, kote w ye, kote w pwale. Jodi a, konviksyon pa m, mwen kwè ke peyi sa a, mete kouran ladan l, se yon obligasyon. Dayè, se yon jistis sosyal li ye. Donk, ou menm sou sa, avan w kite pouvwa a, m ap kite kouran nan peyi a. Ap gen kouran 24 sou 24. Wi, sir. Trè byen. Paske, anfèt, se sa peyi a merite. Se li l merite pou ke endistri devlope an Ayiti. Se li l merite pou ke kredi bay nan peyi a. Paske poukisa kredi pa ka, moun pa ka jwenn kredi? Se paske baz yo, yo pa genyen yo. Lè yon moun al prete yon kòb, pa egzanp, jodi an pou l ta fè yon izin, ann di pou l fè yon abatwa. Gen lòt moun yo menm ki pwodui poul. Yon egzanp mwen pran. Yon abatwa kote pou abat poulè e ot pou vann e poulè pa an mòso. Men premye sa pou gen se kouran. Men si peyi a si l pa gen kouran, kòman moun nan k ap al pwodui kouran, l ap pwodui kouran a 32 santim, 35 santim. La n ap pale fòk gen, lè m di kouran, fòk kouran de kalite e fò pri yo respekte tou. Sa vle di nan endistri pa egzanp, fò moun ki pral gen kouran nan endistri yo, fò yo ka gen yon pri kote yo kapab ki konpetitif pa rapò a lòt peyi ki gen nan Karayib la. Trè byen. Alò, prezidan an pale de kesyon kouran 24 sou 24 la, e gon deba k ap fèt nan sosyete a. Gen moun ki di se pa dwe gen deba ladan l, se la kesyon du 7 février 2021. La konstitisyon amande li menm, dans son article 134.2, li di yon bagay, e lwa elektoral la di yon lòt bagay. Kòman w santi w, prezidan? 7 fevriye 2021, èske w ap toujou anndan palè a? Ann nou fè yon ti kalkil aritmetik, nou pa menm bezwen al nan matematik, nan adisyon oubyen soustraksyon. Yon soustraksyon. Manda yon prezidan, sa konstitisyon an di? Ou poze m kesyon, m ta renmen w reponn mwen. Ki dire manda yon prezidan? 5 an. Enben ok. Ann fè yon ti soustraksyon. Oubyen, bon, ann fè yon ti aritmetik. Allez-y. 7 fevriye 2017, ok, ann fè yon adisyon, rive 7 fevriye 2021, sa fè konbyen ane l fè? 5 an? M poze w kesyon. Men nou pati de lojik. Sa fè 4 an. Sa fè 4 an. Nou pati de lojik atik 134 pwen 2 a. Men, se yon kesyon m ta renmen, tande, m poze w kesyon an pou w reponn mwen senp, ou pale m de atik 134 pwen 2. Nou retounen ladan l. Enben, sa vle di, sa vle di, si pouvwa a m te pran l 7 fevriye 2017, rive 7 fevriye 2021, moun di m se 5 an m fè sou pouvwa, m ale menm moman an. Depi w montre m li m fè 5 an. Men si se 4 an m fè, se yon bagay ki senp, mwen menm se yon grenn bagay mwen la pou m fè, se sa m ap fè a. Se rezilta m gen pou m bay. Sa vle di, pou ke lè mesye dam ki vle vin dirije peyi yo, yo tann eleksyon fèt, y al nan eleksyon, yo genyen menm jan avè m, lè sa mwen menm mwen felisite yo, m ba yo lanmen, oke. Mentnan nan tranzisyon k pral gen, paske toujou gen tranzisyon, m pa konn de kèl tranzisyon qu'on parle, toujou gen tranzisyon, tranzisyon de lè prezidan eli a lè prezidan li remèt pouvwa a, se yon tranzisyon li ye. Lè sa a, gon seri de dosye deta pou pase bay nouvo prezidan an, se tankou mwen menm lè m t ap pran pouvwa, dosye deta yo, pa egzanp kouran se te yonn ke prezidan an ki te la, men se si, se yon dosye deta, sa vle di anfèt. Wi, men gen yon lòt tranzisyon tou wi prezidan, lè prezidan tonbe, lè gen manifestasyon, yo fòse prezidan ale, kounye a gen yon lòt gouvènman de tranzisyon ki vini. Men se sa m di w, si se nan enstabilite politik nou vle rete nèt a peyi a, paske nou menm pa bliye, peyi a tou, an grann pati, pou m pa di a nenpòt 60 a 70 pousan, nou menm laprès, peyi a se nan men nou li ye. Se nou ki kontwole lopinyon nan peyi a. Sa vle di si yon peyi jodi a nou vle pran l pou n al avèk li non kote ki rele katchouboumbe. Katchouboumbe a pou jan m rele l konsa, tranzisyon pa rele tranzisyon, se katchouboumbe li rele paske se la tout nèg fè lajan. Se la tout òm, dayè nèg yo di w sa, je nage dans des eaux troublées. Sa vle di lè nèg la di w l ap naje an eau trouble, sa vle di sa sa vle di a. Sa vle di se de moun, se lè tranzisyon, se lè sa li menm pou l fè bè li, pou gen kontra k pase avèk de fèy papye, paske mwen menm gon kontra ke mwen m pa bezwen repete la a paske pèp la, m pa la pou m mete pèp la anfas pèsonn. Lè m mande kontra a, m fè 1 an m pa ka jwenn kontra a, apre sa se de fèy papye wi ke yo pote ban mwen. De fèy papye? De fèy papye. Epi kontra a. Donk ki angaje Leta a. Ki angaje Leta a, oke, ki angaje Leta a sou prèske 40 milyon dola chak ane. Avèk de fèy papye? De fèy papye. Sa vle di, lè yon nèg se tranzisyon ke w mande, nou menm jan m di nou sa, tranzisyon pa gen anyen l pote ke mizè. Ke l pote l ap ogmante richès yon gwoup, de gwoup ki yo menm se nan sa sèlman ke yo ka fè lajan. Paske yon peyi, se nan konpetisyon, se konpetitivite. Si w ap pale de zafè antreprenarya, se konpetitivite, se pa nan monopòl. Monopòl, an fèt, gon seri de domèn, lè w antre nan monopòl, se yon krim li ye. Eben, prezidan, alò, Josué Lexidor, alezi. Se Josué Lexidor, prezidan, e dayè nou di w mèsi de prezans ou nan emisyon an. Alò, e anvan ke nou ta pale de refòm nan, e talè a, anpil moun, alò, gon pwen m toujou di isi a nan emisyon an, gon seri de desizyon ke ou pran, e majorite, ou di mwens tout popilasyon an ta dwe kanpe dèyè w. Men, sa ki konn poze pwoblèm selon Prudent, se la manyè gen moun ki di, alò, ki estime ke yo te kapab fèt sou baz de la lwa. E paske nou, n ap pwone, dayè m konn tande w ap pale de sa, leta de dwa. E tout sosyete ki pa fèt sou, ki pa mache selon sa lalwa di, se yon sosyete ki aple a kraze. Donk, ou te genyen, alò, m te ka di administrasyon an te genyen majorite a nan de branch parleman an, o nivo di Sena de la Repiblik, a la Chanbre dè Depite. Kisa ki te anpeche ke ansanm de refòm sa yo, yo te fèt pa de tèks de lwa, de pwopozisyon ou de pwojè de lwa ke nou te kapab soumèt a parleman an pou pèmèt ke, bon, ann di pwojè yo, soumèt yo a parleman an e itilize majorite an pou fè de pwopozisyon de lwa pou pèmèt ke refòm sa yo ou aswa yo? Refòm ki ou di yo, m ap tou di w li, se Josué, se sa? Josué Lexidor. Josué, Josué, m ap di w li, fò w t al gade nan palman pou wè ki volim tèks ke nou te voye ale. Premyèman, te gen yonn nan sesyon yo, m kwè, kote yon ane lejislativ yo, je m'excuse, kote nou te fè yon ajennda lejislatif. Sa vle di nou te fè yon gwo seremoni nan Bank Santral, nan Convention Center nan Bank Santral la, kote nou remèt de prezidan yo yon ajennda lejislatif. Mwen menm, mwen pa la pou m. E ladann te gen tout refòm sa yo? Atan, men m pa la pou m voye dlo sou pèsonn. Si sa t ap mache byen konsa, poukisa jodi a nou gen 3 milyon moun nan peyi a k ap viv nan ekstrèm povrete? Poukisa ke se mwen ki vin la a ki vin pale dafè blakawout anndan peyi a? Poukisa wout Pòdepè pa t janm konstwi? Poukisa pou yon moun al Ansapit pou soti Fon Parizyen, se kalvè sa a pou monte, pou pase, pou rive Ansapit? Poukisa? Se paske nou dakò, kèlkepa, bagay yo t ap mal mache. Mentnan, jodi a, lè mwen menm mwen fè yon ajennda lejislatif, mwen prezante l piblikman, m pran pèp la a temwen, mwen remèt li. Mentnan, m pa jwenn vòt lwa yo anvan m ale. Se di jodi a, le parlement, c'est un pouvoir pa menm endepandan menm non, c'est le codépositaire, le pouvoir législatif est le codépositaire de la souveraineté nationale. Se vle di si jodi a mwen menm mwen pa jwenn, m pa jwenn lwa yo vote, e poutan mwen rive nan yon sitiyasyon kote manda 50èm lejislati a fini, e j'ai les mains et les pieds liés, sa mwen gen pou m fè, mwen gen pou m pran, se tankou m wè gen de moun ki ap di, k ap pale de dirije pa dekrè, non. Se sa yo rele des executive orders an anglè. M pran de dekrè ki pèmèt mwen pote byennèt la bay majorite a. Se pa, m pa pran kenn tèks, ban m yon bagay ke m fè, ke ou wè ki reflete zanmi m, ki reflete kouran politik pa m, ki reflete peyi, vil natal kote m soti. Men tout sa ke m fè yo, se de bagay ki reflete byennèt kolektif la. Trè byen. Mentnan, refòm yo angaje, prezidan, e alò nou pral kite kesyon refòm nan toutalè, e ki refòm yo angaje, e ou esplike ke jisteman se paske o nivo di palman, donk, te gon neglijans ou dimwens te gon mechanste. M pa rele l ni neglijans ni mechanste. Petèt. Non, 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 Louko, pase wè, ou di l la, talè w ap tande prezidan ki te di. Kòrèk, kòrèk. Paske se nan emisyon an l di. Mwen di ke nou chak nou gen pou nou jwe wòl pa nou. Trè byen. Mwen menm mwen jwe wòl pa m nan, ajennda lejislatif. Se menm jan tankou bidjè. Ki wòl egzekitif la? Mwen la pou m prepare yon bidjè, pou m voye l, pou palman vote l. Klè. Konbyen bidjè m te jwenn? Alò, yon bidjè ki dwe reflete reyalite a, ki dwe teni kont de ansanm de bezwen yo. Men mwen menm, mwen voye yon premye bidjè, yo rele l bidjè kriminèl. Men se ladann m achte ekipman k ap fè wout nan tout peyi a, wi. Se bidjè kriminèl la, se sèl li ki te vote wi. Ebyen, se di mentnan, pwochen bidjè m pran la, se an 2020, 2021 wi, dezyèm bidjè m. Sa vle di m fè 5 an prezidan epi m jwenn 17, 18 sèlman. 17, 18 sèlman wi. Ebyen, mentnan ki garanti genyen prezidan Jovenel Moïse, donk aprè manda pa w la, e ke refòm sa yo, donk yo p ap oblije retounen nan palman pou yo refè yo? Yo gen dwa tounen. Pèp la, pèp la pran, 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 pran la temwen. Si pa egzanp, refòm mwen fè, mwen di ke elektrisite jodi a, yo pa gen dwa bay 3 moun avèk EDH. Paske se EDH ak 3 moun ki te gen 20 milyon 800 mil dola nan men yo. Yo pa gen dwa ba yo l. Se pèp la k pou benefisye de limyè a. Tout sa w ap di pwogrè w wè nan limyè a, se 6 milyon dola pa mwa nou depanse toujou. Gen 14,8 milyon dola ki poko depanse. Sa vle di k ap, anfèt, pou rive mete limyè nan peyi a nèt, mwen panse ke kòb sa a ase. Li kont pa mwa. Kòb ki te konn bay 4 èdtan kouran nan Pòtoprens sèlman an, li ase pou bay tout peyi a kouran. Men sèl bagay, kòm nou konnen fò moun yo peye. Sa vle di mentnan, fò m fè ti parantèz la. Fò n met estrikti pou yo peye a tou. Wi, sa se komèsyal, sa w di a, Josué, enpòtan. Paske m panse pi gwo feblès EDH jodi a, se komèsyal li. Komèsyal, vwala. Se sa, se yon bagay m panse ke DG a k ap tande la. Yo pa ka pran kòb la. Non, se sa. Kòb la la, moun yo deside pou peye a, men yo menm yo pa. Se pa nan domèn EDH sèlman non, prezidan. Petèt nou gen anpil lòt ka. Wi, anpil lòt ka kote. Wi, kote ke moun yo ap plenyen anpil. Nou menm tou nan emisyon an nou fè konsta kote ke nou menm konn ap di Leta ap kouri dèyè lajan pa l ankò. Kòmsi kontribyab yo prè pou yo bay sèvis, lè w al gade nan Yo peye pou sèvis yo. Pou yo peye, vwala. Epi Leta pa ka pran kòb lan. Lè w al gade yon seri de biwo piblik, ou wè fil datant lan. Pou al nan yon biwo Leta kounye a la, se pèdi jounen an. Bon, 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 dakò avè m kisa k pou regle sa? Ke tout, gen anpil moun nan fonksyon piblik la k pè l. Sa n ap pale a. Refòm nan? Ki pou n dijitalize fonksyon piblik la. Ou pa ka gon telefòn, smartphone nan men w. Pou m pa ka pou bezwen peye. Pou m pa ka fè yon tranzaksyon sou telefòn mwen. Sou telefòn ou. Pou pa gon aplikasyon ke Leta mete pou k ap pèmèt ou fè yon aplikasyon. Pierre Martin Tatout. Prezidan, bonjou. Alo, wi, bonjou. M ap kòmanse ansanm avèk nou la, n ap, Louko, nou potko pale de pwovèb la, ban m tou di li, prezidan la, notre président, travay mechan yo. Se Pwovèb 17 vèsè 11, Mechan toujou ap fè rebelyon. Mechan toujou ap fè rebelyon. Men y a voye yon manman regle avè l. Sa se Pwovèb 17 vèsè 11. Prezidan, pèmèt mwen fè yon ti retounen mwen menm, paske mwen genyen, ou pale de wout la deja, nou pral fè yon ti pale de wout la, piske ou pale de Nòdwès, se afè pa w, se afè pa m. Men, avan m antre nan wout la, ban m gade karavàn. Ban m gade karavàn. Karavàn, m pa konnen, m pa kwè gon Ayisyen ki te ka pa atire pa mouvman sa a, ke w te vin avè l, karavàn. Men nan lekti pa nou, nou te fè nan Maten Deba, patikilyèman mwen menm, mwen te di, a, m gade nan televizyon, paske w konn sa rele televizyon, e de bagay lè yon moun chita l ap gade, ou gen dwa pa wè l ki andedan. M gade w nan tout deplasman w e m gade tout moun ki la. M di echèk mwen menm. M di o! E pa prezidan an al batize karavàn nan avèk yon pakèt moun ki kont karavàn nan. Paske pou mwen menm, gen yon pakèt moun m wè k la, m konnen ke yo kont karavàn sa, li p ap dewoule. E mentnan, non, se klè pou mwen menm. E m pale nasyonal e entènasyonal, en. Jodi a, nou an novanm, 9 novanm 2020. Kòman, kòman w gade karavàn nan? Kòman w gade l? Trè bèl kesyon. Daprè ou menm, èske ou te byen derape? Paske se dans la forme, tout moun ki fè echèk an Ayiti, se toujou dans la forme, pa dans le fond. Kòman w te wè l? Pierre Martin, ban m di w, lè w fenk derape kòm ou se yon nèg, se yon antreprenè ke w ye, gon sèl bagay ki nan tèt ou, se rezilta, pa vre? Yon grenn bagay. Sa vle di m vini, m vin dèyè rezilta. Pa bliye karavàn nan pa t yon pwogram, se yon estrateji ke l te ye. Se yon estrateji pou fè nou vin fè Leta a sèvi moun yo. Karavàn nan, poukisa ekipman yo, pa egzanp, ekipman yo se pa ekipman karavàn, ekipman yo se ekipman direksyon depatmantal travo piblik. E jodi a m ap di w sa, kisa ki kase elan sa a ou wè m pa kanpe dèyè l nan piblisite a? Se ke, ou wè karavàn nan, se karavàn nan, m pral di w yon bagay ki fò la a, tande. Allez-y, président. Se li ki bay peyi lòk. Se karavàn nan, wi. Se karavàn nan ki bay ki bay tout tibilans politik ke w wè nan peyi a. Se karavàn nan ki bay peyi lòk. Wi, paske ki bay tout tibilans politik ke nou konnen nan peyi a. La caravane faisait peur. Paske jan machin sa ap mache nan peyi a, nèg yo vin estime p ap gen k rete pou yo ankò. Trè byen. Lè nou fin detaye plan sa a, se de bagay ke m te franchi des interdits. De bagay m pa t dwe di anvan m fè yo. Men anfèt, èske w ap pale m de moun yo? Men èske se pa karavàn nan ki la ki kontinye toujou san m pa pale? Paske fò w pa bliye se menm travay yo k ap fèt nan tout peyi a. Wout Lenbe Kap Ayisyen k ap fèt la a, kiyès k ap fè l? Travo piblik wi. Avèk menm ekipman yo? Menm ekipman yo. Wout Kafou Jòf Ansafolè a, kiyès k ap fè l? Travo piblik. Direksyon depatmantal travo piblik Atibonit. Direksyon depatmantal travo piblik Nòdwès. Epi CNE ki nan mitan. Men, lesansyèl, pwopagann politik la soti dèyè l. On santral elektrik k ap konstwi 10 megawat nan vil Pòdepè ke nou deside pou limen de Basen Dlo jiska Ansafolè. On santral ibrid. Men, se pou gade kòman l fèt pa rapò a jan si se te pa egzanp on bagay klasik Leta pou wè se santral la kòmanse jodi a fè 28 jou m kwè depi santral la kòmanse. Sa vle di travo yo se pa jou yo kontwole yo. Donk Pòdepè pral gen kouran 24 sou 24 tou? Ah men se sur. Direktè edh la di w ke nan lè 90 jou li sipoze fini. Men tou sa, men fò pa, kiyès k ap bay materyo pou fè santral la? Se ekipman travo piblik. Ki enjenyè ki ap konstwi santral la? Se enjenyè travo piblik. Se pa yon kontra non li gen sou li. Karavàn nan kisa l te ye? Kisa l ye anfèt? Se fè Leta a vin sèvi pèp la. Lontan, paske fò n pa bliye mesye, lè refòm ki fèt nan administrasyon piblik la, m pral lwen avèk nou, m pral jiskan 1974 wi avèk nou. Lè Dumez, Colas fè wout nò a. Sa vle di, depi lè sa a, timidman, pou yon rezon ou pou yon lòt, gen yon gwoup k ap ranplase Leta a. Depi lè sa a. Jiskaske nou rive nan, nou fè yon desant ozanfè, jiskaske nou rive nan lanfè a nèt, yo ranplase Leta a nèt. Sa vle di, lè mwen menm mwen pran estrateji karavàn nan, m pa pran estrateji, m pa t fè l kont pèsonn. Men pa bliye, ou menm. Men èske w te konnen ke o depa ou ta pral jwenn, ou ta pral gen tout sektè sa anfas ou? Si m te konnen se yon siklòn konsa m ta pral fè, yon ouragan konsa m ta pral fè fas avèk li, m pa t ap, m pa t ap vin avèk pwopa, m t ap fè yon lòt estrateji. Men m di w kisa l fè paske tout moun, mwen gen yon gwo moun nan prive a ki rankontre m yon lè, ki di m li bezwen m. M ale m chita m fè yon tèt a tèt a misye. Misye di m kite sa. Yon moun nan sektè prive a wi? Wi. Pou prezidan de la repiblik wi. Oh wè. Lè m di l poukisa m kite l, li di m si w wè w pa kite l. E poutan se pa yon moun ki kont mwen non, tande wi. Ok, se moun pa w. Paske l wè sa k ap vini an wi. Li tande. Li di si w pa kite l, l ap jete w kòm prezidan. Ah bon? Karavàn nan. Wi. Men èske, èske, bon, sa se la politik, teknikman. Men teknikman, nou, karavàn nan toujou la. Men se sa m ap di w la. Ok, men atansyon. Men kisa ki fè ayewopò Jeremi? Men kiyès ki, kisa k konstwi ayewopò Jeremi? Se karavàn nan. Se CNE, se travo piblik ki konstwi ayewopò Jeremi. Ayewopò Jeremi pa gon, tande, lè moun, gon bagay m tande moun di, o bagay sa yo, misye genlè gen gon kòb yo pote pou li lannwit. An kachèt ki fè l ap depoze. Sa, ayewopò Jeremi. Wi, men èske pa gen, èske pa gen dezafektasyon ki fèt de bidjè de tèl ministè, k ale sou tèl ministè? Non, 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 se pri yo. Tande, lè se yon kontra w fè pou fè yon kilomèt asfat, ann pran egzanp ayewopò Jeremi. Ayewopò Jeremi gen yon epesè 17 santimèt depesè. Sa vle di li gen 12 santimèt grav bitim plis li gen yon lòt kouch sou li, paske se yon ayewopò li ye, ou pa ka fè l menm jan a wout. Li pi epè. Lè w pran ayewopò a nan li menm, e pis la, ou pis lan pou kont li, si w ta pran l pou evalye l an tèm de wout, li prèske nan 12 a 15 kilomèt wout. Men konbyen l koute? Se bitim nan ke BMPAD achte, ministè finans peye l, bitim nan ki, lè w achte 500 mil galon bitim, li pa koute 1 milyon dola non. Ah bon? Sa 1 dola 56 wi. E kòman leta te konn achte l avan? M ap pale w galon bitim nan, sa vle di lwil la, lwil la pou asfalt la. Men lè w achte 500 mil galon lwil, ou konn konbyen kilomèt li fè w? Yon kilomèt se 15 mil galon ou bezwen. Sa vle di anfèt nan 500 mil galon se divize 500 mil pa 15. Pa 15, wè. Men prezidan. Ou gen prèske 25 kilomèt wout nan yon, nan 500. Sa vle di nan 800 mil dola ou gen 25 kilomèt wout. Bagay sa yo ban m di nou byen. M ta ka mouri wi, mesye. Non, nou pa konprann sa. Ok, men gon lòt bagay. Men nan karavan nan gon lòt bagay. Non, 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 m fini sou pwen sa. Pou m di w ka. Sa vle di lè jodi a, ayewopò Jeremi fini. Men ayewopò a fèt nan mitan kowona. Ayewopò a kòmanse 6 janvye. Nou wè kilè mwen inogire l an jiyè. Sa, mwen nan mitan kowona wi. Si son kontra, tande, Laurent Lamothe te premye minis. Li te fè poz pou premyè pyè ayewopò Jeremi an deja. Nou sonje sa. Avèk prezidan Michel Martelly. Le 31 oktòb 2014, yo pral jete misye 12 desanm. 12 desanm. Sa vle di misye pa gen tan fè pwojè a. Men son fim prive ki ta pral fè kontra a. Se pa ke pri a te sifaktire non. Fò n klè wi. Lè m gade pri a ki te ozanviwon de 5 oubyen 6 milyon dola. Donk li te kòrèk. Se te yon bon pri. Men, èske nou vle konnen ke ayewopò Jeremi an pa koute 1 milyon dola? A bon? Se, jodi a, li fin konstwi, m ka di sa. Paske poukisa l pa koute 1 milyon dola, se bitim nan ki soti Pòtoprens kale nan izin Kanperen an, wòch la nan rivyè a, nan la ravin, ou mete gaz nan yon jeneratris, li fè gravye a, Donk tout sa se karavan nan. Fonksyonè leta yo touche, epi yon sèl bagay, ou gen yon pakèt enjenyè lontan ki te sou konpitè, kounye a w fè nèg yo al sou teren. Trè byen. Se sa sèlman li ye. Mentnan, pou aspè pwopagann nan jan w di an, lè mwen di w aspè pwopagann karavan nan, nou fè bak estratejikman paske m di w ki sa k te ka rive, m di w se yon gwo nèg di m, e se pa yon moun ki pa moun pa m, sa pati de sa l tande. E nou wè sa k sot pase nan peyi a vre. Sa vle di jodi a se pou m di w ke travay sa yo k ap fèt, n al Jeremi mesye, nou wè wout nimewo 2, wout ki soti Jeremi ki rive ayewopò a, 7 kilomèt wout asfalte. Lavil de Jeremi pa gon, prèske tout enpas yo. Yo asfalte. Wout Koray ki poko fin asfalte, men yon pati ki te pi difisil. Bèl longè davans. M asire w se Louko k fè m konnen l, paske nou t al Dondon. Non, nou t al. Komin Dondon, kote nou t al manje aswè a, lannwit lan? Wi, nou t al Mowon. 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 Mentnan, m ap rete nan karavan nan paske m gen, m pral retounen nan wout lan. Alò, nou pral gade lòt pwen ki se konstitisyon, eleksyon. Paske mwen m poko, mwen m gen 3 kesyon la, m pral prale. Men mentnan, Èske jodi a, anpil anplwaye yo te gen nan karavàn? Paske m konnen karavàn nan, daprè tout sa k di, anndan karavàn nan menm, te gen yon seri de moun k ap sabote karavàn nan. E, M pa di w manti, paske gen anplwaye ki pa touche, sesi, sela. Tande, tande, mwen di w karavàn nan te ka koz lanmò m, sa vle di m pa bezwen m eksplike w. Ebyen, ann ale. Men sa vle di mentnan se nòmal, tande, m pa, se pou m ba w rezon, non sa w ap di yo. Sa vle di an prensip, M gen dwa de nèg m te panse ki te nan karavàn, epi nèg yo te nan afè pa yo. Nan afè pa yo, trè byen. Donk, èske se pa t yon movèz kominikasyon ki te genyen otou de karavàn nan, paske bidjè, Li pa gen bidjè. Alò, vwala, vwala, se sa n pale de movèz kominikasyon an. Paske movèz kominikasyon an, se apati de la, si tout moun antann ke popilasyon an konnen ke karavàn nan, Se, alò ou sot di la, se yon estrateji li te ye, se pa t yon pwogram. Men tout moun konnen ke, tout moun plenyen de bidjè karavàn ki pa t evantile, te gen yon opasite total sou li. Josue, ban m di w, lè, pa egzanp, ou wè la m chita anfas ou la, kostim ki sou ou a, li gen yon plizoumwen yon koulè gri, yon ti akawo sou ou la. Si yo pentire l, yo mete l nwa, tout moun ap wè l nwa wi. Y ap wè l nwa, wi. Se sa ki, se sa ki kapasite pou yo konstwi lopinyon kont ou. Pèsepsyon. Yon pèsepsyon. Sa vle di, mwen menm, èske nan moman sa a m te ka defann mwen pou m ap di ka, tout di n ap di ke karavàn pa gen bidjè. Men moun yo pa menm konprann, paske pa bliye, se yon inovasyon kanmenm. Leta pa janm travay. Mesye, ban m di nou byen, direksyon depatmantal travo piblik Nòdwès, kote m leve nan biznis, se 50 000 goud chak 3 mwa wi ke yo te konn ba li pou gaz. Jodi a, direksyon depatmantal Nòdwès, direksyon depatmantal la, e 30 milyon goud wi l genyen. 30 milyon goud. Pa mwa. Direksyon depatmantal, wi, Atibonit, se 30 milyon goud wi l genyen. Men sa se Leta, se dans le budget national. Trè byen. Prezidan. Sa vle di direksyon depatmantal Nòdès, se 15 milyon goud direksyon depatmantal. Sa vle di mentnan poukwa, se pou nou poze m kesyon, poukwa ke Ranfòsman sa. Atibonit gen ranfòsman sa avèk Nòdwès. Avèk Nòdwès. E le Nò, se pou wout yo ke y ap konstwi yo. Paske yo sou de gwo travo. Trè byen. Yo, se nesesite plis. Egzakteman, yo nesesite plis resous. Trè byen. Men, de kwa on parle, sa vle di se pa kesyon de on moun ke yo te gen lajan yo pran yo lonje. Donk, matrakaj kont le prezidan Jovenel Moïse la kòmanse apati de karavàn nan. Wi, men se si. Prezidan, ou pale de wout la, n ap fè yon ti antre ladan l. Èske w konnen o nivo teknik, en? Men lè m di, lè m pale de 30 milyon goud la, m vle pou nou konn sa tou, sa pati de bidjè 2021 an. 2021 an, trè byen. Wi, 2021 an, trè byen. Ok, ok. E ou pale de wout la. Ou gen yon richès nan Nòdwès ke w konnen byen. E ou pale de li nan karavàn nan. Men m ap rantre nan wout la. Gen anpil moun Nòdwès ki panse ke ou te ka itilize richès lan, se sab la ke w gen sou Twa Rivyè, ou gen sab la sou tout longè Twa Rivyè, e yo pa konnen ou gen wòch la, ou gen sab la, poukisa ou pa itilize beton pou wout Nòdwès la ki te ka fè l pi dirab ke asfalt? Se pou de rezon. Rezon, premyè rezon an teknik, ok. Dezyèm rezon an ki fè ke ou pa ka itilize asfalt la, li ekonomik. Ou pa ka itilize beton idwolik la. Paske beton idwolik, fò n pa bliye sa, se siman. Pri yo vann on sak siman pa rapò, ann di pa egzanp, w ap fè on wout, w ap fè on kilomèt wout an beton. Si pou fè on kilomèt wout an beton idwolik, ann ta di, ann fè on kalkil senp, on kilomèt se 1000 mèt, epesè a ou ta di li 20 santimèt, li on lajè 7 mèt. Ann fè on kalkil, ou prèske plizoumwen 1200 mèt kib, 1200, 1300 mèt kib. Yon mèt kib beton nòmal, si gen de moun ki ap tande m la, k ap koute m, se prèske ant 8 e 9 sak siman pa mèt kib. Sa vle di lè w pral prèske nan 10 000 a 12 000 sak siman pa kilomèt. Ou pa fè siman. Men kant sitou pou m fè yon kilomèt asfalt, ou poze m yon kesyon ki di la, m pral reponn li la, pral fè. Alezi, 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 prezidan. Alezi. E kesyon Nòdwès wi. Se 15 000 galon bitim ou bezwen. E wout Nòdwès la, kòman n ap fè l, fò w pa bliye. Premye asfalt nou te fè yo, nou te fè l, nou te mete yon kouch. Paske zòn sa yo, zòn Kafou Jòf la, li ka sipòte sa w wè nou mete a. Tout kote ou wè nou mete yon sèl kouch, yo ka sipòte l. Men gen de kote ke sòl la, paske pa bliye wout la gen laboratwa nasyonal ki sou li. Se yo menm k ap di, men kisa ki bon pou fèt la, men nan ki pwofondè pou fouye pou mete ranblè, pa egzanp, nan zòn tankou zòn Obè, se yon tèt chaje. Yo te oblije mete ranblè depi alabaz. Jeyotekstil. Se yon sòt de plastik ke yo mete anvan pou pa kite dlo a remonte, paske zòn nan pa t bon menm. Men li prèske pran 80 santimèt depesè de materyo ke w di a ke yo jwenn nan rivyè a. Mentnan, n ap pale de sifas la la kounye a. Sa vle di de revètman an. Poukisa nou fè asfalt, nou pa fè beton? Nou pa fè beton. Yon kilomèt asfalt, lè w kalkile vre sa Leta depanse li menm, li menm jodi a, lè w retire, paske pa bliye salè, salè anplwaye yo, ann retire l. Leta pa depanse 50 mil dola non. Leta pa depanse 50 mil dola? Yes. Se sa fè m di nou sa pral choke moun. Jodi a la wi. Mesye, li pral choke moun. M ap pale w yon kilomèt de revètman. De revètman. Se pa terasman. Se pa terasman, wi. Non. Kilomèt asfalt la. Sa vle di an fèt, li pa, ann fè yon kalkil senp. Pou l fè l, li bezwen 15 mil galon. Li menm galon bitim nan koute l, jan m sot di w la, aktyèlman nou achte l, m kwè se 1 dola 56 oubyen 1 dola 66, de bagay konsa. Li 15 mil galon. Sa fè l mwens ke 30 mil dola. Ou dakò avèk mwen? Pou bitim nan. Kounye a lè w pran gaz, oke, ou mete gaz la, pyès de rechanj. Bon, n ta egzajere, se 50 mil dola. Mesye, eskize m wi, n ap rete nan bon, n ap rete nan wout, n ap rete nan wout. M p ap retounen nan wout ankò. Non, men atann, se pou m di nou ke m ap pale w de Leta. Men pa bliye yon nèg ki gen biznis li, l ap fè yon kontra wout. Se poutèt sa w wè lè m monte, nou soti yon kilomèt de revètman, ki te 1 milyon 500 mil dola, nou pase l a 150 mil dola. Nou redui l a 10 fwa mwens. A 10 fwa mwens. Paske nou di mesye yo, e sa yo pa fè moun kontan. Paske yon nèg ki pa egzanp, nèg la gen yon antrepriz de konstriksyon, si nèg la jwenn yon ti kontra 5 kilomèt wout, li milyonè. Wi, byen si. Mentnan, jodi an, si l jwenn 5 kilomèt wout, sou chak kilomèt, nèg la oblije depanse plizoumwen ant 73 e 75 mil dola pou l fè yon kilomèt. Sa vle di se 75 mil dola l fè sou li. Sa vle di lè nèg la fè 5 kilomèt, li pa ka fè, oke, 5 milyon dola l te konn fè, 6 milyon, 7 milyon dola. Sa vle di jodi an, bagay la redui. Men, anfèt, nou soti de 1,5 milyon a 150 mil dola. Se sa nou peye prive yo. Bagay sa fè anpil goumen. M konnen ke minis travo piblik lan k ap gade m, k ap tande m la, misye nan anpil difikilte pou fè. Wi, misye nan batay sa. Trè byen. Ok, donk nou rete 3 pwen. Wi, nou repran 3 pwen, men menm nan wout m oblije ret nan wout. Non, non, tann mwen, tann mwen. Non, men, non, non, prezidan konnen, fò nou pale de wout la. Ou gen 2 pon. Li pa pale de li. Ou gen 2 pon. E moun nan Safolè avèk Senlwi di Nò ta renmen konnen. Pon sou rivyè Kap Wouj avèk rivyè Senlwi. Wi. Sa yo, m toujou yo, pou m pa retounen ankò. Apa mwen di w li, m di w pon sou rivyè Kap Wouj avèk pon ki sou Rivyè Senlwi anndan. Non, pon Rivyè Ba fini. Wi, men wi, poko. Yo pral, se yon pwoblèm de ekspwopriyasyon, m kwè. Wi, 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 wi. M konnen ke minis travo piblik la, l ap travay sou sa. N ap tou rele misye poze l kesyon. Men fò nou ban m chans sa. Fò nou rele nèg yo. Fò yo disponib tou, wi. Ah non, men fò yo disponib. Prezidan, ou imajine, moun Nòdwès konnen ou ka vin la epi Pierre Martin, mande prezidan tèl bagay pou nou. An nou lè. Lasalin prezidan, ou gen gouvènman w lan gen 2 gwo konstriksyon. 3 kounye a. Paske lè m fin fè maten deba a, Louko, ou menm ou pase pa BDN. Trè byen. Paske moun yo, maten deba a, kesyon mòn chen an. Bon, yo anraje bon bat BDN. Mentnan, Lasalin, mwen menm, machin mwen te pase anba dlo, men ou gen 2 konstriksyon, on lopital. Nou pa ka mete, nou pa ka mete lopital la nan labou a. Nou gen yon santral elektrik, yon lopital, yon sant espòtif. Enben, sa k ap fèt? Mesye, se pou, antouka. Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Sa k ap fèt? Moun Nòdwès ap tande, moun Nòdwès ap tande. E de nèg Nòdwès k ap pale. M sonje se la n leve timoun. Wi, an nou pale. Defen Destine. Wi, oh, oh, gwo chofè. Misye te gon kamyon. Kamyon an pran pann motè sou wout la. Sou wout la. Pa twò moun konn fè yon mwa pou soti Pòdepè pou al Destine, se menm moun ak papa Louko, wi. Menm moun, menm kote. Enben vwala. Enben Destine. Wout la, nou p ap kite l rive nan sitiyasyon lè Destine te la. Nou p ap janm kite wout Jan Rabèl la rive nan. Se sèl sa m bay moun Jan Rabèl garanti sa a. Gen travay k ap fèt, paske gen anpil pwoblèm ki rive Kòdye. Kòdye a, se yon kote yo te konn pran wòch lontan, oke, nan Lasalin nan, gen anpil dega anviwònmantal ki fèt. Nan al retire wòch nan mòn nan, sa vin fè gen yon seri de dlo ki pèdi li yo, ou konprann, ravin ki pèdi li yo. M kwè gen yon reyinyon pli wo nivo ki te fèt nan Pòdepè, ki te gen minis anviwònman, minis travo piblik, tout direktè depatmanto yo, delege depatmantal, pou fè premye travay anviwònmantal sa, ki pou pèmèt pou bay dlo a li li, pou l konn kote pou l pase. Dezyèm bagay, nou nan sezon lapli, ou konn sa byen, Nòdwès nan epòk sa p ap ba w chans. E minis travo piblik lan di m ke yo pa ka entèveni kounya nan sezon lapli a, kòm epòk sechrès la sipoze kòmanse apati de desanm, yo gen de gwo travo ke yo pral fè pou yo fè yon sòt danwochman nan tout Lasalin nan nèt, e yo menm pale pou mete de dren dekilibraj, sa vle di de, ou wè sa m di w, de biz. Pou rezoud pwoblèm nan. Pou rezoud pwoblèm nan, definitivman, paske fò w pa bliye lòt bò 3 Rivyè kounye a, ou gen santral elektrik la, ou gen yon gwo lopital, k ap gen tout sèvis yo, ou genyen pak de je a, k ap fèt, epi ou gen ayewopò a tou. Sa vle di gen 4 gwo Pwojè sou Nòdwès. Pwojè lòt bò. Yon ti mo avan nou ale sou kesyon konstitisyon pou moun bò Badopolis ki plenyen anpil pou kesyon Mòn Chen ou te pwomèt e jiska prezan y ap ret tann. Ban m di w, Mòn Chen an te gon ti pwoblèm ki pase ladan l. Yon rivyè Mowo tou wi. Lè depite Jean Michel Moïse, ke m salye, ki li menm te pran inisyativ, paske se te volonte manifès misye te genyen pou te fè Mòn Chen an, te gen yon pwoblèm ant ansyen direktè depatmantal la e misye. Paske an prensip, lè w gen volonte politik la, fò teknik lan swiv li. Ok. Mentnan, gen de ekipman, pa egzanp, te gen yon ekskavatris, te gen yon bouldozè k al nan mòn nan. E ekipman yo tonbe an pàn, de ekipman nèf, nan ekipman karavàn yo, yo te y al pran yon move gaz, yo an pàn enjektè. Vin fè ke travay yo pa t gon sipèvizyon de direksyon depatmantal travo piblik Nòdwès. Mentnan, epi ekipman vin tonbe an pàn, epi deblozay pete nan peyi a. Kounye a, tout moun ap goumen nan Pòtoprens avèk peyi lòk. Vin fè ke si w swiv, ou wè gon debi de travo ki kòmanse fèt. Ki kòmanse, wi. Men ki pa fini, e m ka di tou ki mal fèt. Ok, ki paske pat gon sipèvizyon vre sou li. Mwen menm map di moun Bonbadopolis, moun BDN, paske m konnen mòn chen se ant Bonbadopolis e BDN li ye. Travay yo anpil. Jodi a priyorite pa nou se konekte, ok, chèf lye depatman Nòdwès la avèk rès peyi a. Se lè m di se priyorite pa nou, se pa di m di moun Bonbadopolis nou pap tounen. M pral mande minis lan pou l fè yon delegasyon apre sezon lapli a la a, avèk direksyon depatmantal Nòdwès pou al gade ki pi bon mwayen ke n ka fè pou n ta kapab satisfè moun yo. Paske moun nan BDN, fò m di nan tout komin nan Nòdwès, se sèl komin nan. 3 ou 4 mwa k ap vini la, ann di 4 mwa k ap vini ki p ap elektrifye. Paske pa bliye, genyen yon antreprenè, yon antrepriz prive ki elektrifye Mòl Sen Nikola, Bonbadopolis, Sigoa e Jan Rabèl. BDN li sou pwogram. Wi, men kouran kanpe depi kèk tan, prezidan, o nivo de Jan Rabèl, egalman donk e Bonbadopolis. Sa k pase? Sa vle di yo gen kèk jou la pa gen kouran. Bon, sa vle di sa, se lè se yon antrepriz prive ki genyen l. ANACE gen pou rele l pou konnen ki pwoblèm li genyen, pou ki pwoblèm yo pou yo rezoud. Paske an prensip, nou menm, depi yon kote limen, li pa gen dwa etenn ankò, paske pwogram nou rele relimen. Sa vle di li pa gen dwa etenn ankò. Sa vle di bon, moun BDN yo, nou pa bliye yo tou nan zafè kouran, yo nan lis komin, jan yo wè sa fèt Dondon, jan yo wè l pral fèt nan mwa desanm nan, l ap fèt nan Nòdès, sa vle di Kapoti, Mont Òganize, Valyè, Karis. Se konsa tou, BDN n ap rive sou yo pou al konstwi rezo elektrik epi nou gen 3 pwen nou pral gade, anfèt 4 pwen rapidman nou pral gade yo, e ki se kesyon konstitisyon, eleksyon, pratikman ki fon sèl, epi kou siprèm dè kont, epi kesyon sekirite. Ann ale sou kesyon konstitisyon. Kote nou ye? Gen gon enpresyon, anfèt, mwen di gon enpresyon dan lopinyon ke w ap aji sèl sou la kesyon de la konstitisyon. E byen ke gon konsèy ke ou gon komite, gon komite ke w mete sou pye, e men ou gon enpresyon ke peyi a poko vrèman anbake l nan kesyon refòm konstitisyonèl, donk a ki nivo ke nou ye? Bon, fò m di ke refòm konstitisyonèl, pa nou pale de yon chanjman de konstitisyon, se pa lafè de Jovenel Moïse. Si se te bagay pa m, m ta pran yon dekrè, m fè yon konstitisyon. Si m te konnen ke se te, m wè anpil moun ap kritike ke m pran desizyon pou chanje konstitisyon pou kont mwen. Bon, pou m te chanje konstitisyon, se yon dekrè m ta fè, epi m pibliye l nan Monitè, konstitisyon chanje. Se paske m konnen gon konsensis ki pou jwenn akseptab nan yon dosye konsa. Mwen menm, mwen fè de survey, sa vle di sa yo rele sondaj yo, et autres, mwen wè ke popilasyon ayisyèn nan bouke avèk jan peyi a ap gouvène. Sa vle di yo mande yon lòt gouvènans. E yon lòt gouvènans, kibò w ka jwenn li? Se nan yon lòt manman lwa ke w ka jwenn li. Paske mwen di l plizyè fwa, konstitisyon 1987 la, mwen menm jodi a kòm prezidan, eksperyans ke m fè la a, kòm se Bondye sèlman ki konn fè mirak, se li pou yo ta mete prezidan la pou li ta kapab. Wi, men prezidan, gen de moun tou ki kapab di w tou ke, pa egzanp, il y a pas trop longtemps, nou te nan Nòdès, nou fè Wanament, Karis, Mont Òganize, nou wè eta wout yo. Ki sa yon eta wout genyen pou l wè avèk yon kesyon de konstitisyon? Se pa paske se pa konstitisyon ki fèt pou li kapab fèt. Yo fenk fè yon erè, moun ki di w sa. Moun ki di w sa fenk fè yon erè. Kòman n ka esplike sa? Enben, ou wè wout la pou l konstwi, fò gen stabilite. La stabilité politique est le premier des biens publics. Gon sèl jan ke w ka jwenn stabilite nan peyi sa a, se konstitisyon sa a, retire pou retire l. Trè byen. Alò, donk, si yon wout pa ka fèt, se konstitisyon. Non, men se enstab. Ann pran egzanp mwen menm. Lè m monte prezidan, m te gen pwojè pou m fè 12 baraj irigasyon. Konbyen m fè ki gen rezèvwa sou li, yonn, epi de lòt yo. E m te gen baraj irigasyon sou 3 rivyè, wi, nan pwogram mwen. Poukisa l pa ka fèt? Paske yo kenbe w nan enstabilite politik, ou pèdi 2 zan nan manda a, ou pa gen jan pou w kapab ta di pou enplemante de travo ke w te gen pou w te fè pou moun yo. Ki koz? Ann pran egzanp la, nan afè 2021, 2022, kiyès ki mete nou nan sa? A pa men José rale konstitisyon, men José rale gwosè konstitisyon l la devan l, amande, se yon atik li li ban mwen. 132 konbyen? 134.2. 134.2. Alò, kote l jwenn li? Se pa li non ki envante l. Li li l nan konstitisyon. Konstitisyon an, se li di w atik sa a di manda m fini an 2021. Se sa misye di w la. Wi, men tout moun dakò, prezidan, ke fòk konstitisyon chanje. Non, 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 se pou m di w wout la w di a. Li lye avèk tout refòm ki gen pou fèt nan peyi a. La stabilité politique est le premier des biens publics. Pa gen ankenn anyen ke w ka fè si w pa gen stabilite pou politik. Sa vle di, on moun monte prezidan, menm si w pa dakò avè l, ou gen dwa fache, ou gen dwa fè tout bagay ou, ou tann on eleksyon rive, li fèt, on lòt prezidan monte. 1900, tann mwen, 1987 a jodi a, ann konte, sou konbyen ane n ye la? 34 an? 34 an. Se setyèm prezidan wi m te dwe ye. Se diznevyèm prezidan wi m ye. An 34 an, m se diznevyèm prezidan wi. Nou pa janm poze tèt nou kesyon, kòman m fè diznevyèm prezidan? Mwen menm, moun yo, m vle pou tout moun konprann, mwen menm m se yon moun, m se yon moun ki pragmatik. N ap pale de fè jodi a. Si yon moun konprann ke konstitisyon sa a ki gen la a, ou kapab gon peyi ke w ka konstwi avè l, m swete w bòn chans. Men mwen menm sa m di, se pou sa m monte yon komite endepandan e m pa met nenpòt ki moun ladan l non. Moun ki te prezidan, moun ki te jeneral, 2 prezidan, paske pa bliye jeneral Abraham fè 3 jou prezidan Anpil, anpil moun bliye sa. Wè, sa vle di, jodi a mwen menm. Prezidan kanmenm 3 jou. Ah wi, si. Non, kanmenm, on jou se prezidan. On jou se prezidan. Alò, pa rapò avèk sela, prezidan, kesyon, ou pale de enstabilite konstitisyon, gen moun ki ta ka di w tou, konstitisyon ke nou gen la, li pa aplike menm a 20 pousan. Li pa ka aplike, se pa aplikab, li pa aplikab. Ok, mentnan, men, toutfwa, ou prete sèman sou li, ou prete sèman pou fè respekte l, pou fè aplike l. Menm konstitisyon sa a, li di, si w ap manyen l, men kòman pou w manyen l. Ann ta di, ann ta di, n ap pale de chanjman de konstitisyon. Men, Èske gon dokiman klèman ou pran yon pozisyon, laprezidans pran yon pozisyon pou di konstitisyon sa a, ou di mwens, ban m tou poze w kesyon sa a, èske la konstitisyon, la vèsyon amandée de la constitution de 1987, li an veyez? Non, men atan, ou pa ka mete yon konstitisyon an veyez pou ke, atan, kòman pou m mete l an veyez? Non, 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 non. Konstitisyon sa a, li la jiskaske pèp ayisyen, paske, ban m di w byen, Kòman pou, non, men mesye, ann fon chwa. Si Josué nou vle retire nan men pèp la. Kesyon Josué a enpòtans kapital. Atann, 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 atann. Si nou vle retire chwa sa nan men pèp la, pou n di jodi a, se pa o sifraj inivèsèl dirèk pou l mete moun. Mwen menm ki chita avè w la la, kòman m fè la? Se pa leve m leve yon jou epi m reve epi m vin chita nan palè non. Palè, wè. Se m fè 22 mwa nan lari, moun yo vote, epi jodi a e mwen k la. Sa vle di kisa? Sa vle di pèp la, le peuple est souverain. Sa vle di jodi a, nou nan sitiyasyon kote konstitisyon sa se li k ap aplike kounya a, men mwen di w li gon pwoblèm daplikasyon grav. M ba w yon fè pa egzanp, m te sipoze setyèm prezidan, m disetyèm, se pou nou mande poukisa. Sa vle di, m ba w, m ka ba w. Ann pran egzanp dyaspora a. Leksklizyon ki gen anndan konstitisyon an. Ou gen yon kategori moun ki gen devwa, yo pa gen dwa. Moun yo se yo ki pi konn li kòm Ayisyen, se yo ki gen plis lajan, nou mete yo deyò. Konstitisyon an mete yo deyò nèt. Sa vle di yon moun, dayè ou wè l, te gon yon moun ki rive senatè, yo dekouvri l gon, de moun, yo dekouvri ke l gon lòt paspò, yo retire l. E se konstitisyon an ki fè yo retire l. Paske konstitisyon an pa bay moun ki genyen doub nasyonalite dwa pou l vini senatè, pou l vin prezidan, pou l vin depite, pou l vin, m kwè se majistra sèlman. Majistra sèlman, wi. Mentnan, mwen menm m ap di w li. Si jodi a nou vle konstwi yon peyi, mesye, se pou nou chak, mesye, nou menm nou se jounalis, pa bliye. Chak moun jwe wòl pa yo a. An demokrasi, nou konn sa laprès li reprezante. Sa vle di jodi an nou gen wòl pa nou pou nou jwe. Se yon jan pou apre 10 an, 15 an, 20 an, pou n pa regrèt. Mwen menm wòl pa m nan, mwen di w m pa ka pran yon dekrè pou m chanje yon konstitisyon. Mwen fè yon komite, mwen di komite a, e li dekrè ke m fè a. Mwen di komite a pou l al chèche, non, dekrè a di wòl li wi. Li di wòl li. Men menm la tou, menm komite sa. Al gade, al chèche. Menm komite sa tou prezidan, menm komite sa, ou pale de konstitisyon sa ki li ap aplike la, komite sa a se sou yon ansyen ak de lendepandans wi li prete sèman. Poukisa e pa t konstitisyon sa a? Li pa ka prete sèman sou yon bagay ki, se konstitisyon sa a verouye, kòman pou l prete sèman sou li? Men l ap aplike, e li k ap aplike la, prezidan. Paske pa gen yon lòt konstitisyon. Men chak konsensis, tann mwen, tann mwen, chak konsensis ou fè yo, ban, byen, bon, ok, bon, ann klè. Lè w fè, lè koudeta ki te fèt, ki te voye prezidan Aristide ale an 1991 lan, li te nan konstitisyon an. Lè 2004, yon gwoup nèg kanpe, li di Aristide se pou l ale, li voye l ale. Montre m kote li te ye nan konstitisyon an. Montre m ni. Montre m, tande, tann, tann, tann. Tann mwen. Lè prezidan Aristide tounen tou, li aboli lame. Lame kraze. Konstitisyon li te ladann? De quoi on parle? Mesye nou pa ka nou yonn ap bay tèt nou manti. Jodi a fò n rive pou nou yonn nou gade lòt nan zye pou n di ke nou pran peyi a, nou mete yon gwoup nèg fon tèks ki Abrakadabra. Abrakadabra. Epi se sou li jodi a nou mande pou n dirije yon peyi paske nou fon pèp, pèp la vote l an 87 pou yon grenn atik, makout pa ladann. E nou fè 10 an nou mete makout yo deyò, nou fè 10 an nou pa ka dirije peyi a tou. Prezidan, ban m mande w yon bagay pandan w ap pale la a sou konstitisyon an. Kilè sa vin nan tèt ou? Paske José te pale de majorite. Mwen m pa vle abòde sa a paske m se yon viktim de kesyon sa w ap pale a. E sa fè mwen m klè, mwen di isi a nan mikwo a plizyè fwa, manda w fini 7 fevriye 21. 2021. Selon mwen menm. Selon konstitisyon. E selon konstitisyon an, paske mwen menm, efektivman, nan manda m nan, m pèdi. Prezidan Martelly pèdi. Gen depite ki te la, ki sot fè 3 zan. Se menm atik sa. Mentnan, kilè sa vin nan tèt ou, ou wè, ou te gon majorite, ou te ka pouse majorite a pou amande, ou sot eksplike Josué kisa k fè, travay ou te fè, bagay, etsetera, nou pa byen retounen sou li. Men kilè sa vin nan tèt ou, se konstitisyon an menm ki pou chanje? Depi nan kanpay elektoral mwen, petèt ou pa t ap swiv mwen nan kanpay elektoral mwen. Donk sa se youn nan pwomès de kanpay ou. Ah, men se si. M te di se pi gwo pwoblèm peyi a genyen. Depi nan kanpay elektoral. Mentnan, prezidan, tout moun dakò ke jisteman, donk gen. Men lè m rive la, kounye a li vin plis ankò, konviksyon m ranfòse. Ok. Alò, tout moun dakò, tout moun dakò, prezidan, donk ke gen de feblès klè, donk nan konstitisyon 1987 la. Tout moun dakò pou genyen yon pase men oubyen pou chanje konstitisyon, men il y a le fond et la forme. Jodi an, dans l'opinion, le fait par lequel que au niveau de l'opinion, le fait par lequel au niveau national, pa gen yon konsiltasyon ki angaje, pa gen yon konsansis, e gen de moun ki ap gade kijan w pral fè l. Paske kanmenm pou chanje yon konstitisyon, il y a tout un processus. Fò w pase pa yon referandòm. Kijan ou menm ou wè referandòm sa a pou chanje konstitisyon sa a? Komite endepandan ke m mete sou pye a, Louko, se pa, w ap pale avèk prezidan Jovenel Moïse. Se pa prezidan Jovenel Moïse non ki gen afè konstitisyon nan men l. Mwen menm mwen la sèlman pou, jan m di l nan dekrè a, pou pèmèt ke komite sa a jwenn les moyens nécessaires pou libere peyi a. Si jodi an, pèp ban m yon pouvwa, m pa ka vin devan l pou m di l, paske pa bliye m fè kanpay avèk chanjman konstitisyon, m di nou sa. M pa ka vin devan l pou m di l ke pouvwa w te ban mwen an, se pa fòt mwen. M pa t kapab. M pa t kapab. Se pa sa pou m di l. Se pou l, se sur les champs de bataille pou m tonbe. Pase o hal, o zak. Wi, m pa ka tonbe nan. Ou pa ka plenyen. Tonbe nan, ou pa plenyen pou plenyen. Donk w ap goumen pou sa la. Paske se sa peyi a bezwen. E pa mwen ki bezwen l. Menm jan avèk kouran. Wi, menm jan ak kouran. M sot kanpe m di w m ap met kouran nan peyi a 24 sou 24. E envers e contre tous. A di yon nèg ki konprann ke w di m ke se pèsekite m ap pèsekite pou afè kouran, pa pase devan m. Paske jodi a mete kouran nan peyi a e pa pou mwen l ye. Mwen menm k ap pale avèk nou an, m gen pitit mwen ki pral gen 24 an la. M pa, ki pa janm konn blackout nan vi l. Sa vle di lakay mwen, kòm antreprenè, m toujou gen solè, m gen jeneratris, m gen envètè. Donk ou pa gen pwoblèm ou menm. Men se pa pou mwen m ap batay la. Si se te pou mwen, m te rete nan sa nèt. Bon, bon, m di w, poukisa m al mete kouran 24 sou 24 Pòdepè? Pèsonn pa janm di sa. Se yon izin glas wi m gen, ak yon izin dlo. Sa vle di depi w nan met kouran, se tankou glas pral pa vann. M p ap met kouran pou tèt mwen. Kòrèk. Ok, men prezidan. Sa vle di m met kouran, sa vle di lè m deside mete l nan Pòdepè. Sa vle di se pou m konnen ke jodi a, pèp ba w pouvwa, li ba w pouvwa pou sèvi l. Li pa ba w pouvwa pou vin sèvi tèt ou. Gen, e menm misye ki chita akote m la, li p ap di w sa. Li p ap janm di l nan mikwo a. Gen nèg Pòdepè ki pa vle tande pale de wout la non. Gen nèg Pòdepè, gen moun, misye p ap di w li. Gen moun Pòdepè ki pa vle tande pale de wout la. Menm misye la, menm misye la. Li p ap janm di w sa. Wi, paske yo p ap gen monopòl. Se pou l mande, men li menm misye. Chèf la, ou devan peyi a la wi. Chèf la tèt la tout pa pale non. El konnen, el konnen. Non, men se, alò, sa prezidan, non, sa prezidan di. Peyi a pa ka rete, mesye. Pa gen benyen kase lonbrit ankò. Absè a pete pou n peze l. Si n pa peze l, l ap fè pou n peze l, pou l fè mal. Pou l fè mal, apre sa nou panse l. Nou panse l. Wi, alò, ou mande m pou m di yon bagay. Alò, alò, se, ya prezidan, se prezidan Jovenel ke nou resevwa. Men, pèmèt mwen di sa, prezidan. Se Jovenel Moïse ki sot di sa l di a. Paske etan kòm nèg Nòdwès, gon pakèt nèg ki nan transpò, Nèg sa yo, yo gen gwo kamyon, yo toujou gen pwoblèm, twòp ti machin ap vin fè wout la, sesi sela, bon. Donk, prezidan, e nan yon adrès a la nasyon, ou te klè sou kesyon an, e konstitisyon avan lèzeleksyon, e. M pa di konstitisyon avan lèzeleksyon, je m'excuse. Non, ou te korije l aprè. Mwen di, non, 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 m pa di, al gade adrès la. Mwen di si pèp la vote wi, al gade adrès la. Donk, de tout fason, nou prale vè referandòm nan kanmenm. Vè lèzeleksyon kanmenm. Referandòm e eleksyon. Eleksyon. Si avèk eleksyon avèk ou san konstitisyon. Trè byen. Nouvèl konstitisyon. Trè byen. Ok, prezidan e gen presyon la pou ale. E dosye Cour supérieure des comptes. Mentnan, la Cour supérieure des comptes a pati de dekrè prezidansyèl la, li vin gen yon kontwòl a posteriori. Sa k pase avèk Kou Siprèm dè Kont? Bon, mwen menm m ap di w li. Paske se sa k ap fè deba jodi a wi la. Ou poze m kesyon an, m ap reponn ou li paske se menm jan m gen yon kesyon tou m bezwen reponn. M konnen ke ou pral poze m sou afè de lanmò nan sekirite ou pral pale m de sa. Wi, byen si, byen si. E mwen menm, m ap di w li, sou zafè Kou Siperyè dè Kont lan, mwen pa wè poukisa tout tole sa a. Se paske, men konstitisyon an devan Josué, al gade atik 200-4 la, ladann. E Kou dè Kont se pa yon enstitisyon ke Ayiti envante, la Cour des comptes et du contentieux administratif. Se yon enstitisyon ki genyen nan tout peyi sou latè. Al gade mòd de fonksyonman yo. Gon dekrè daplikasyon ki pran de atik 200-4 la. 200, ah wi, 200-4. 200. 200-4. Ann gade rapidman kisa l di. La Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif participe à l'élaboration du budget et est consultée sur toutes les questions relatives à la législation sur les finances publiques ainsi que sur tous les projets de contrats, accords et conventions à caractère financier ou commercial auxquels l'État est partie. Elle a le droit de réaliser les audits dans toutes les administrations publiques. Donk se sou baz sa ke. Eben, se, li di ke. Donk le décret est basé donc à partir de cet article. Paske an 2005, gon dekrè k pran, si gen yon erè k glise ladann, men se nòmal gon moun ki pou ta rive yon moman pou korije l. Kisa l ye? Li di klèman ke la Cour supérieure des comptes li genyen yon rega konsiltatif sou kontra yo, se sa l di. Kontra rive, ou konsilte l, li ba w fè konsiltasyon an, oke. Epi lè konsiltasyon an fin fèt, kontra a, l al egzekite. Epi li di ke, ki kote l gen bagay la, li pale de odit, li gen dwa, dènyè fraz la. Men si la consultation est négative. Yo di, elle a le droit de réaliser. Dans le cas où la consultation est négative, techniquement. Elle a le droit de réaliser les audits dans toutes les administrations publiques. Cela veut dire quoi? Konsiltasyon, ou al fè yon konsiltasyon, ou konsilte, yon kontra ou pote, ou di pa egzanp, kontra pou achte liv pou lekòl ouvè. Pa vre? Gon pwen nan kontra a ki pa fèt, nan konsiltasyon an, Kou dè kont ap di gen tèl pwen ki pa respekte, epi li remèt kontra a. Mentnan, a se moman la, pwen sa yo l mande pou korije a, se pa yon bagay ki kontreyan a egzekisyon kontra a. Moun, òdonatè sa a, paske fò n pa bliye, Leta, mesye, se Leta, lè w ap depanse kòb Leta, gon jan pou l depanse. A pa t sot poze m kesyon sou karavàn nan. Kounye a nou kwè ke nou dakò ke se yon estrateji ki pa t gen, kòman pou ta ka fè kòb Leta. Epi, mesye, ban m di nou byen, moun ap pale, se kòman pou retire lajan anndan Leta sa a? Kòmsi se yon bagay ki fasil konsa, ou leve yon jou epi ou wè. Se pa yon bagay ki fasil li ye. Sa vle di mentnan, lè Kou dè kont fin mete de nòt, pa egzanp, li tounen kontra a, kontra a fèt, oke, li pa yon konsiltasyon kontreyant. Mentnan, òdonatè a li menm ki la pou l ap tann dechaj li apre, se pou l korije tout sa. Paske se lalwa. Se pa Kou dè kont k ap envante. Non, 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 non. L ap korije afè l pou lè kontra a antre kounye a. Paske pa bliye kontra, Kou dè kont, tout kontra ki gen nan peyi a nèt, mesye. Se nan Kou dè kont, wi, yo pral mouri. Lè yo fini. Donk, Kou dè kont ta dwe gen yon fòm, yon fòm, kòmsi, si, yon fòm de kontra. Yon fòm kòman kontra yo fèt pou evite ke kontra yo tounen. Men non, men se sa m ap di w, mentnan nou pa menm, depi nou antre nan afè rantre tounen nou nan pwoblèm. Paske ou pa ka, tande. Donk Kou dè kont pa gen tout pouvwa sa a. Kon, e pa menm pouvwa, poko pale de sa. Poko pale de pouvwa. Nou pale de kontwòl. Le contrôle se fait a posteriori. Ou pa ka kontwole yon bagay ki poko menm fèt. Ki poko menm fèt, trè byen. Men kouman pou kontwole yon bagay ki poko fèt? Non, alò, m panse, premye, kontwòl a priori, se gade èske kontra yo konfòm. Men se la fòm. Mentnan on parle du fond. Men se la Kou dè kont, kisa pou l pwoteje? Se depans lajan Leta, kòman l depanse, kòman l se di mentnan se kòman, mesye, ban m di nou, fè yon ti ankèt sou tout kote ki gen Kou dè kont dans le monde entier. Gade èske l gen kontwòl, èske yo gen kontwòl a priori, a posteriori. Donk la minis yo, òdonatè yo, se yo k pral gen, pran chaj yo. Se yo k pral pran chaj yo paske le président étant mineur, selon la constitution, Bon, sa ki ta dwe Men se bon, se bon, se bon, non, se pa yon dekrè m fè m siyen, non. Wi. Se yon dekrè k pran an konsèy dè minis. Ok. Yon minis te ka deside pa siyen. Ansanm de minis yo, se yo k pral genyen e pou rann kont aprè, paske se kontwòl a posteriori an. Kontwòl a posteriori, l ap fèt sou lalwa. Se pou peyi a pa ka dirije nan jan m wè w Josué paske ou pa gen menm ideyoloji politik avè m epi m rayi w. Peyi pa ka dirije konsa. Se pou peyi a dirije pou respekte ideyoloji politik pa w. Itilize lwa yo. Pou itilize lwa yo pou nou konstwi yon peyi. Sa vle di Kou dè kont lan gen de lwa, lè kontwòl a posteriori a tou. Se pou sa Kou dè kont lan, moun ke yo, si yo pou ba yon arè de debè, moun nan ka pouswiv an kasasyon, m kwè. Se si. Sa vle di se pa ke ou pral kanpe pou di moun nan kòmsi ou son pap, ou deside fè tout sa w vle. Non. Se menm jan tankou mwen menm ki prezidan. M pa, se Mwen gen limit mwen. Limit sa lalwa fikse m. Latik 50 de la konstitisyon, m kwè ki di sa, ki ba w limit ou. Ki ba w limit ou. Dekrè sa pral fè anpil deba. Yo di, le prezidan de la repiblik, m kwè li di li genyen sèlman sa konstitisyon an ba li kòm prerogativ. Wi, men dan lopinyon prezidan gen moun ki kwè ke, anfèt, sèt demach se nan entansyon pou kraze enstitisyon yo. Pou kraze enstitisyon. Gen plizyè entèvansyon ki fèt pratikman. Donk, Alòske ou pwone kesyon enstitisyon nan kanpay, ranfòseman enstitisyon. Kisa m sot di la nan de motè a lè m fenk kòmanse? Bon, fò kraze motè sa fò l kraze. Si l pa kraze, l pa gen kote n prale non. Ok. M repete l wi. Ok, prezidan de la Repiblik, mesye Mwen m gen de ti, m gon ti bagay rapid. Alò, atik la se te 150. Alò, se pa 50. Pou n pran dènye pwen an, ki se kesyon ensekirite. E kesyon ensekirite, se dènye pwen an. Enben, l ap mennen w nan sekirite. Ann ale rapidman, wi. Prezidan, ou konnen maten deba toupatou. Alò, m gen yon ekip foutbòl Chansòl k ap tande la. Mezanmi. Yo di, yo di. Nou pa ka lage bagay la sou Pòdepè sèlman, mezanmi. Nou pa ka lage. Ann ale, avanse non. Mesye, nèg Nòdwès pa gen moun ki konn pale pou li. Ann ale, ann ale, ann ale. Nou pa konn abiye. Men m di nou la, lè m la, m pa vin pale afè nou non Pòtoprens. Ann ale, papa. Degaje w avèk nèg Nòdwès la yo. Ann ale. Prezidan, alò, ou konnen mesye Nòdwès yo, yo te itilize m. Yo te mande m yon sèvis, se mwen ki t al depoze yon dokiman nan palè. Bon, m te oblije fè li. E dezyèm fwa, lè yo pa jwenn rezilta, se madam ki te nan, ki te youn nan pòtpawòl ki Ozetazini kounye a la. Se nan estasyon radyo kote w te ye a, wi, la, Petyonvil. Tamara Orion. Tamara Orion. Se li menm menm te remèt dezyèm, paske madam, premyè dam nan te mande Tamara pou l te pran responsablite a. Ankò, yon dezyèm fwa, m te retounen avèk yon dokiman. E, men, mesye yo di m konsa ke ou ta lage yon bis pou yo tou, pou ekip foutbòl la. E, sa se youn. Non, si w vle reponn, ou va reponn li. Men dezyèm bagay. M gon frè m ki nan prizon, se depite Anel Belizaire. Jijman poko janm fèt. Ki sa k pase, prezidan? Èske w okouran de prizon Anel Belizaire? Èske w okouran poukisa jijman poko janm fèt jiskaprezan? Se yon ka enjistis. Men lajistis, mesye, poukisa pou tout bagay se prezidan? Paske yo akize w. Men ki, men mesye. Men moun ki responsab jistis yo akize w, prezidan. Ah, yo akize m. Wi, se poutèt sa jijman pa janm fèt, ke se yon kesyon politik, Anel nan prizon pou kesyon politik. E sa k fè jijman pa janm fèt. Ou konnen se frè m. Nou te nan 49 èm ansanm. M gen responsablite m mande w sa, prezidan. Ban m di w, mwen menm, mwen soti de 17 fevriye 2017 pou rive jodi a, m pa janm pèsekite pèsonn. M pa janm koz pèsonn al nan prizon. E jiskaske m kite pouvwa a, m ap goumen pou sa pa janm rive m, pou m koz pèsonn al nan prizon, pou m koz pèsonn rete nan prizon. Vi ke nou nan kesyon jistis, prezidan, n ap tou gade kesyon ensekirite a. Epi pou afè bis la, moun Chansòl, se pou yo konnen ke bagay la lou sou do m, gen anpil bis. Se pa tankou lè yo mande yon bagay talè konsa w a tande. Se pa moun Chansòl non, ekip foutbòl. Ekip foutbòl la, aprè yon mwa. Depi w tande ekip foutbòl Chansòl, moun Chansòl. Wi, moun Chansòl. Sa vle di yo tout dèyè do ekip yo. Aprè yon mwa pou tande prezidan te pwomèt yo. M pa pwomèt nou bis non, n ap gade m la. Sa vle di m pral gad sa m ka fè. Vwala. Ok, pandan nou sou kesyon jistis, an nou tou antre sou kesyon ensekirite a pou n kapab fini nèt. Prezidan Jovenel Moïse, jodi a, Mèt Dorval Montferrier, èske ou dijere jiskaprezan donk asasina sa? Jodi a, Evelyne Sincère, kijan l rive sou ou, prezidan? Jodi a, prezidan de la Repiblik, mesye Jovenel Moïse, gen tout yon fanmi ki dekapitalize. Mwen menm Louko Désir m manke mouri nan kesyon ensekirite o nivo de Latibonit. Donk peyi a se kòmsi se yon peyi ki gangsterize, zam tout kote, gang tout kote, e gang yo, yo afime yo, yo klè, donk yo pozisyone yo, yo federe. Jodi a kòm prezidan de la Repiblik, ki se premye sitwayen donk peyi a, kijan ou viv kòm sitwayen? W ap viv tou sa yo? M viv li ak anpil, pa egzanp lanmò demwazèl la avèk anpil emosyon. Dayè nou te wè tweet mwen lè m aprann ke yon timoun 21 an k ap fè filozofi k mouri. M ap toujou pwofite pou prezante senpati m bay fanmi li, zanmi li. Men lè m vin aprann kouman lanmò a fèt tou, bon se sa k te vin pi choke m, mwen wè ke peyi a gon pwoblèm de fanmi grav. Nou gon pwoblèm de sosyete anndan peyi a, paske anfèt, si m konprann krim nan byen, li gon aspè pasyonèl ladan l. E lè fòm de krim sa yo, tip de krim sa yo ap fèt anndan yon sosyete, gen anpil kesyon, gon swit de kesyonman pou nou fè. E mwen okouran ke yo arete 2 lòt moun jou maten an, nan kad de menm dosye Edveline nan. Dosye sa a. E otè prensipal la nan men lapolis deja. Men, si nou pran l, e se erè sa ke nou toujou fè, nou di ke se yon sèl moun ki reskonsab sa, paske se li ki prezidan jodi a. Mwen, m asime, fò m di nou sa. Mwen pran kouraj mwen pou m di ke wi, l ap mal fèt, li pa t dwe fèt konsa. E n ap goumen pou n chanje l. Gon klòch. Devan Nasyonzini menm. Wi. Ok. Sa vle di, m pa ap fè bak pa rapò a responsablite m. Men sa m di jodi an, pwoblèm, se yon pwoblèm de sosyete ke l ye. Jodi an, fò nou tout, nou kòmanse met ansanm pou de moun pa itilize san lòt moun. Krim ki fèt sou lòt moun. M pran egzanp Mèt Dorval. Mèt Dorval mouri, lè m wè rapò ke yo te voye ban mwen an, m wè a 10 è 13. Se lè sa a ke. Nan zòn bò lakay ou. Men ankò, Mèt Dorval, m ta vle Louko, ou menm se yon jounalis envestigatè ke w ye, al gade distans ke Mèt Dorval rete pa rapò a Enpas Esperans ke m rete. Trè byen, trè byen. Li ta sanse vwazen imedya w. Se sa. Non, li pa vwazen. Li pa vwazen imedya w, non? Ditou. Ok. Li se tankou se jan moun yo pale, Mèt Dorval rete a 2. E vwazen w. Wè, a kèlke mèt de rezidans ou. Se pa t sa. Se pa ka sa sa. Ok. Mentnan, moun ki fè krim nan, li fè l a 10 è 13, lè m gade, paske pa bliye nou sou yon gwo ankèt nan de bagay ke nou pa ka pale nan laprès la, men se gen anpil teknoloji, gen anpil travay k ap fèt. Donk FBI toujou la, donk sou kesyon Mèt Dorval la. M pa di, se pa nan bouch mwen pou tande ki moun ki la, sa k pa la, Louko. Lesansyèl, nou menm n ap travay pou ke laverite blayi sou sa. Men, m ap di nou sa k rive. A 10 è 15 di swa, lè madanm, sa vle di 10 è 13 krim nan fèt, 2 minit aprè, sou telefòn, madanm mwen te sou telefòn li, li di, o, Pierre men m wè yon bagay sou rezo sosyo wi. M te chita bò kote l, m pa konn si krim fèt. M di sa l ye, li di m montre m. M tiye mèt Dò, mwen menm wi, m tiye, kounye a m pa bezwen mande w ki sezi m sezi. M pa konn si mèt Dorval mouri. Madanm mwen montre m. 10 è 15, 10 è 16. Ke rezo sosyo gen tan, sa vle di se si w konn gon, genyen yon kanpay ki te gen tan prepare, yon laboratwa. Ki te deja òkestre. Sa vle di, m di madanm mwen, non mèt Dorval, kòman mèt Dorval mouri a? Paske m pale a misye nan maten. Blap, m pran telefòn kouri rele, wi gon asasina ki fèt, yo poko si, yo poko ka ban m garanti, lapolis ap monte pou li. M pa bezwen mande nou, chòk mwen. Laboratwa sa derape depi lannwit la. Pou rive nan demen maten 6 è, nou tout nou jounalis nou ye. Le monde entier gentan okouran. Ke prezidan an tiye Mèt Dorval. Men kouman pou nou, sa vle di de moun ki itilize 100 moun. E se pou sa ke ou asasina sa, mwen, bon, pa egzanp, Evelyne e Sincère la, m di Bondye mèsi pou kout men li, e m di dcpj tou bon travay, paske yo gentan met men nan kòlèt, ni yo jwenn, la yo sou 3 moun. Nan moun ki te fè, ni aktè prensipal la, avèk 2 lòt aktè entèlektyèl sitou. Mentnan, Gen Grégory Saint-Hilaire tou ki ap tann jistis tou. Definitivman. Pou Grégory Saint-Hilaire, nan ka sa a. Men, mwen mande, jiska prezan pou m te bezwen gon rapò pou konnen a ki tip de de bal ke l mouri. Men nou menm, fò n rele pòtpawòl polis, fò n rele direktè jeneral polis pou yo vin pale, pou yo di. Se pa nan bouch mwen pou l soti. Fò yo konnen sa k pase a. Popilasyon an fò l okouran. Wi, men kèlke pa, prezidan, ou santi ke gon sètèn iresponsabilite. Enben, ke chak moun pran responsabilite yo. Ke se swa o nivo du CSPN, ke se swa o nivo de la direksyon jeneral de la polis, ou santi kanmenm kèlke pa gon sètèn iresponsabilite. Men se pou chak, Louko, se sou sa n ap vini wi la. M ap vin dwat avè w sou li. Pou ke lè on krim konsa fèt, ann pran, ann rete nan krim mèt Dorval la, epi apre sa, Se piblisite sa k fèt otou de sa, se pwopagann sa, epi sa k pase, lapolis arete ak lajistis arete on kantite de moun. Bon la a bagay la, mwen panse ke se yon bagay ki bon pou sosyete a. Si gon moun ke yo jwenn avèk on kat chaje de misyon, swa palè nasyonal oubyen primati oubyen yo arete l nan kad on ankèt, Men, se nòmal. Se, m pa la pou m responsab zak pèsonn. Wi, men èske sa vle di ke moun ki nan palè pa gen okenn rapò avèk ou? Pa gen okenn rapò avèk laprezidans? Paske gon tandans ann Ayiti, depi ou di palè, ou di prezidan, palè gen 1200 anplwaye. Kòrèk. Ou menm kòm, mwen menm kòm prezidan, m pa kwè m antre ak 30 moun. Lè m ap soti, m ap soti ak 30 moun non. Ok. Ok. Sa di jodi an lè, e menm lè, tande sa m di byen, moun y arete se moun ki pre prezidan, tande sa m di byen wi. Se ta yon bagay ki bon pou ankèt la, pou wè ke prezidan an, m pa nan kache pèsonn. Kèlkeswa moun ou ye a, depi ou genyen men w tranpe de prè ou de lwen nan asasina, ou arete. Mentnan se lajistis ki ka genyen pou blanchi w, oubyen pou di si non, wi ou non. Alò, tò w t ap genyen se si, eskize m, eskize m Josue, tò w t ap genyen se si responsab jistis, sa vle di jij oubyen m pa konnen ki sou dosye a, ta di ke prezidan rele l pou pwoteje yon moun. Vwala. Ann tou anchene pa rapò ak kesyon sa a. Genyen bawo endepandan ki mande yon ansanm de bawo ki mande aske genyen yon komisyon entènasyonal, yon komisyon endepandant ki mande otorizasyon prezidan k ap tann li pou ta pou ta pou ta pou ta moute yon komisyon pou ankete sou dosye sa a. Prezidan pa ka bay otorizasyon sou ankèt lajistis. Josué, le pouvoir judiciaire c'est un pouvoir indépendant. Kòman pre, sa di, sa se youn. Sa ki pi enpòtan nan afè a. Donk se pa ou pou yo ta mande. Non, men fò ta, tande, lèt sa, 3 jou anvan li rive nan palè m wè l sou rezo sosyo. Men gon serenite kanmenm, hein. Paske n ap pale de bawo. Anvan lèt la vin jwenn ou? Wi, 3 jou anvan. Ok, ou wè l sou rezo sosyo. Sa vle di, gon serenite kanmenm. Entre le barreau et la présidence. Poukisa nou pa ka viv ansanm? Mwen sonje CIB te vin isit. Se mwen, wi, ki te lanse, ki te ouvè, wi, e seremoni yo ki te fèt nan Caribbean Convention Center. Jodi an, pou ki pwoblèm ki ka genyen avèk bawo Pòtoprens e le prezidan Jovenel Moïse ou la prezidans? Sa vle di se pou nou tout ansanm, pou nou chita san nou pa bezwen ap fè. Ann pa sèvi avèk lanmò Mèt Dorval pou nou fon piblisite, pou nou fon pwopagann. An nou goumen pou nou jwenn la. Jistis, pou fanmi an jwenn jistis. Pou peyi a jwenn jistis. Sa m ap chèche anvan, se laverite sou lanmò sa. Sa vle di pou konnen men otè entèlektyèl sa ki tiye Mèt Dorval pou zafè konstitisyon an, mwen menm fò m konnen. Ok, prezidan, G9 e la prezidans, kèl rapò? Absoliman anyen. Nou pa konn Babekyou menm? Nou menm, mwen menm pou mwen di. Non menm nou, anfèt, la prezidans, anfèt, lekip, lekip de Jovenel Moïse. Nou pa konn Babekyou menm, menm, menm. Pale w kisa ki la prezidans, wi. La prezidans se 1200 moun ke w vin jwenn, ou antre ak 30 moun, lè w prale, ou pale avèk. Ki gon chèf? Ki, se mwen menm. Sa vle di, men lè m prale, sa vle di se sa, lè yo pale w de gad palè, ou antre, gad palè a ba w chan, lè w ap soti l ba w chan, lè yon lòt prezidan antre l ba w chan. Sa vle di mwen menm, m ap di w sa Louko, se yon twou di nò m fèt wi, se Pòdepè m soti wi. Sa vle di, gon seri de gwo zanmi, se ti mwen ki te ka gen gwo zanmi sa yo isit. Prezidan, avan w ale, e 3000 goud la kote li? Wi. W ap pale m twò. Anpil moun mande m li la. Mon kach la? Mon kach la, wi. Se sou 300 000 mon kach nou rive wi. Sa w di m la? Nou l ap mache la? Non men atan, se pou yon rapò ban nou. Li poko, atan. Mon kach la ap mache la? Men kòman? Sa w di m la, prezidan? Nou rive sou 300 000. Ou sou 300 000, wi. A men se si. Sa vle di se pa, se pa kòb la genlè pa rive non, prezidan. Kòman l pa rive? Non, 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 mesye, fò n pa fè sa. M ap mande, yon pwoblèm kominikasyon. Yon pwoblèm kominikasyon. Non! M ap fè yo voye rapò a ban nou, pou n wè sou konbyen moun yo rive. E sesi, m konnen nan bidjè a, gen kòb pou pwoteksyon sosyal ki ladan l, ki pou pèmèt ke pwojè a kontinye pou l rive a kantite moun ke n te di a. Nòmalman, nou gen dwa pa rive nan tan ke n te di a. Men nou gen, nou, m konnen gen 300, gen 300 000 moun deja k jwenn. Mèsi anpil, Prezidan Jovenel Moïse, pou vizit sa a. E yon ti mo espesyal pou moun ki nan dyaspora a, k ap gade, k ap tande. E sitou, avyon yo gen anpil rezèvasyon ki fèt, yo vle vin ann Ayiti. Men kanmenm, gen ti strès sou kesyon sekirite. Kijan w kapab rasire moun ki nan dyaspora yo ki vle rantre ann Ayiti, donk pou sèt fen dane, donk vin lakay yo. Vin lakay yo. Premye sa m ap di, se ke lè yon moun deside vin lakay li, se lakay li ke l ap vini. Dayè, nan yonn nan diskou ke m te fè yo, mwen envite dyaspora a vin lakay li. E gen moun la, tout moun konn sa, fò yo vin benyen. E yo pa ka pase 31 desanm deyò. Vin bwè soup. Bon, si. Konprann? Sa vle di, anfèt, nou konnen nou menm, dyaspora, n ap tann ni, e bòn nouvèl ki genyen toujou, m sot di l Louko, tout avyon yo plen. Pa gen plas pou prèske jisko 6 janvye, daprè sa m aprann. Se ke, e m konnen gon vòl tou ki gon on lòt vòl inogiral k ap fèt sou ayewopò Okap. M konnen gon avyon 30 plas chak jou, men gon lòt ki pi gwo, ki ap fèt apati de mwa desanm. Mwen di tout moun k ap viv nan dyaspora a, menm jan m sot di l talè a, se pou nou gen kouraj nou, pou nou gen kapasite nou, pou nou pran chaj nou. Ayiti e pou nou l ye. Se pa sèlman m ap di nou ke mwen menm, m angaje m nan zafè sekirite a, dayè m di l deja, m angaje m pèsonèlman ladan l, pou ke tout sa koreksyon k pou pote pou sekirite ka tounen nan peyi a nòmalman jan sa a sipoze ye pou l fèt. Men, m ap di nou, lakay se lakay, lakay ap tann nou. Tounen lakay, mwen menm m ap goumen avèk tout sa nou wè yo, m ap goumen pou met limyè nan peyi a, menm jan dyaspora m te rankontre Dondon an ki di m ke li pa kwè se vre se Dondon l wè k pral gen kouran. Lè m pase Dondon vandredi, samdi swa je crois, li di m li pa t kwè ke se Dondon ki pral gen kouran, men Dondon kounye a limen, menm jan avèk tout lòt vil ki pral limen anndan peyi a. Mwen di nou tounen lakay, lakay se lakay, e pa bliye, kenbe ak komite endepandan k ap fè konsiltasyon nan zafè konstitisyon an, paske pa bliye, chanjman konstitisyon k ap pale a, se pou ou li ye tou dyaspora a. Si ou menm ou pa met men, l ap difisil pou peyi sa a, pou entegrasyon pa w la ou menm ka fèt ladan. Mèsi anpil. Mèsi anpil, donk, mesye Jovenel Moïse, donk, prezidan de la Repiblik ki te rann nou vizit maten an, donk, nan emisyon Maten Deba.